Bonjou ou bonswa, sa pral depann de kilè wap gade videyo sa. Bon, jodi a nou antre nan koup du mond Konkakaf la, sa pral kalifikasyon an. Bon, nou pral gade, nou pral fè analiz sa ansanm, kote ke nou pral wè kijan nou ka pase nan fich sa. Bon, analiz sa nou pral fè a, nou pral gade kòman 4 dènye match Kanada yo te ye e kòman 4 dènye match Etazini yo te ye. Aprè sa nou pral fè yon analiz. Ok, avan tou, m ap mande nou pou nou abòne a chanèl Super Canon Game nan. Pataje, pataje, se nou menm pou ki ede m avanse nan sa m ap fè a, konprann? Bay love la, bay love la, se Super Canon k ansanm avè nou. Nou la jiskobou. Ok. Kanada, n ap antre nan Kanada, 4 dènye match Kanada yo, nou pral verifye sa pou nou wè kòman sa te ye. Lè n antre nan 4 dènye match Kanada yo, nou pral nan match. Ok. Ann swiv wi. Janvye 2022, ok. N ap prale nan 4 dènye match Kanada yo. Ok. Kanada te bat Panama 4-1. Ok, Kanada te bat Panama 4-1. Kanada bat Kosta Rika 1-0. Kanada bat Meksik 2-1. E Kanada bat Honduras 2-0. Ok. Dakò, nou wè Kanada se sèl viktwa. Jiska prezan Kanada byen pase. Kounye a nou pral gade konbyen kònè ki te gen nan Panama vs Kanada. Ok, se yon analiz n ap fè, se yon pwonostik nou pral bay. Ok. N ap prale nan evènman, ok. Nou pral gade konbyen kònè ki te gen. Kanada te fè 10 kònè. Kanada te fè 10 kònè. Nan premye match Kanada, li te fè 10 kònè. Ok. Panama te fè yonn. Ok. Nan dezyèm match Kanada, nan evènman, nou pral wè konbyen kònè Kanada te fè. Nan dezyèm match, Kanada te fè 10 kònè ankò nan dezyèm match li a. 10 kònè. Nou prale nan twazyèm match li a. Vs Meksik, konbyen kònè li te fè? Bon. Kanada te fè 5 kònè, Meksik te fè 5 kònè. La, moun k ap jwe kònè nou, kònè yo, nou wè sa pou nou fè deja, wè. Sa vle di, tout match yo, Kanada jwe toujou gen 10 kònè. N ap prale nan Honduras la pou nou wè konbyen kònè ki te genyen. Ok. Honduras. Kanada, wè, tout match yo gen 10 kònè. Kanada fè 7 kònè plis, Honduras fè 7 kònè, Kanada fè 3 kònè. Wè la, gen 10 kònè nan tout match Kanada jwe yo. Toujou gen 10 kònè pou pi piti. Ok. Nou wè viktwa Kanada, li bat prèske. Nou wè Kanada bat Costa Rica, li bat Meksik e li bat Honduras. Kounye a la, li bat Panama. Li te fè 0-0 avèk Jamayik, li te fè 1-1 avèk Meksik. 7 oktòb. Ok. N ap desann pi ba. Kanada pral jwe avèk Etazini. Ok. Kounye a nou pral antre nan Etazini pou nou wè kisa Etazini ap bay. Nou pral gade 4 dènye match Etazini yo. Oh non. Ok. Nan 4 dènye match Etazini yo. Etazini te bat Meksik 2-0. Li te fè 1-1 avèk Jamayik. E li te bat Bonya 1-0. Li bat Salvadò 1-0. Kounye a la, nou wè Etazini gen yon defèt. Li gen yon nul, padon. Li gen yon nul. Men Kanada, nan 4 dènye match yo, li fè viktwa, yon viktwa, ok. N ap antre nan Meksik, Etazini an pou nou wè konbyen kònè Etazini te fè. USA, USA, USA. Te fè 5 kònè plis 3, ben 8 kònè. 8 kònè. Se kònè nou pral pran jodi a nan match sa yo paske kot yo pa tèlman wo. 8 kònè. N ap prale nan Jamayik la, konbyen kònè Etazini te fè? Etazini, Jamayik. Li te fè 5 kònè. Etazini pa vle fè kònè non. N ap prale nan 5 kònè toujou. Ok. Nou wè kòman bagay la ye? Èske nou wè kòman bagay la ye? Dakò. Kounye a la, nou prale nan dezyèm match la ki se... Nou prale nan dezyèm match la. Dezyèm match la ki se Mexique, Costa Rica, Panama, Jamaïque et Honduras, El Salvador. Se 4 match sa yo ki genyen. Nou ka met Sénégal, Égypte la ladan, nou pral fè analiz la sou li talè. Apre sa, pou nou wè kijan sa ap ye. Nou gentan wè pou kònè nan Etazini, Kanada, nou ka jwe minimòm 8.5 kònè. 8.5 kònè nan match sa. Ok. Mexique, Costa Rica. Bon. 4 dènye match Mexique yo. Wè, n ap pral yon ti jan pi vit. Mexique bat Jamaïque. Li te fè 2-2 avèk Chili. Li te fè, Kanada te bat li 1-0. Etazini te bat li 2-0. Nou prale nan Costa Rica. N ap fè cho, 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 cho. 4 dènye match Costa Rica yo. Ok. Costa Rica te bat Panama 1-0. Li te bat Honduras 2-1. Kanada te bat li. Etazini te bat li. Wè la, la avèk Mexique yo ekilibre. E a paske nou wè kot Mexique pi ba pou nou kwè jwe viktwa Mexique. Bon, sa ka rive. Anpil moun pran nan kou sa deja. Ou konn wè yo mete ti kot lòt ti ekip la byen wo, poutan ti ekip la pral pase. Dakò, sa k fè se analiz nou fè, nou pa kou jwe an moun fou, nou fè analiz, analiz, ok. Se byen, n ap pati pou, n ap jwe doub chans nan Mexique la. Ok, Panama, Jamaïque. Nan Panama, Jamaïque la. N ap gade pou nou wè 4 dènye match Panama yo. Panama. Panama te pèdi. Salvador bat Panama. Panama bat Etazini. Kanada bat Panama. Panama bat Honduras. Panama bat El Salvador. Panama fè 1-1 avèk Pewou. Costa Rica te bat li. Li pral fè avèk Jamayik. Panama t ap byen pase wi. Panama. Costa Rica te bat li nan dènye match li a ki te 29 janvye. Li te bat li 1-0. Li te jwe 16 avèk Pewou, li te fè 1-1. Panama, Salvador, 16 novanm 2021, li te bat 2-1. Epi li te bat Honduras 12 novanm, 3-2. Bon, nou pral gade Jamayik. 4 dènye match Jamayik yo. 4 dènye match Jamayik yo. Ok. 4 dènye match Jamayik yo. Jamayik, Meksik te bat Jamayik 27 janvye 1-0. 2, 2-1. Pewou te bat li. Li te fè 1-1 avèk Etazini. Li te fè 1-1 avèk Salvadò. Bon. ka jwe viktwa Panama. Bon, m ap mande nou pou nou jwe doub chans sou Panama. Doub chans Panama. Honduras vs El Salvador. Ok, kat dènye match Honduras yo. N ap fè yon ti jan pi vit paske kat dènye match li yo, bon mwen. Ok. Honduras te pèdi devan Panama 3-2. Costa Rica te bat li 2-1. Kolonbi te bat li 2-1. Kanada te bat li 2-0. Nou wè, nan kat dènye match Honduras yo, li pa bay anyen serye. Kanada bat li, Kolonbi bat li, Costa Rica bat li, Panama bat li. Wè. Wè. Ok, Honduras pa remèt anyen. Sa pa vle di ke li pa remèt anyen nan match sa non. Se analiz k ap fèt. Nou pral gade kat dènye match Salvador la pou nou wè kòman l te ye. Kat dènye match Salvador la. Nou pral gade pou nou wè kòman sa te ye. Ok. Salvador, Salvador. Salvador. Etazini te bat li 1-0. Chili te bat li 1-0. Li te fè 1-1 avèk Ekwatè. Li te fè Panama te bat li 2-1. Li te fè 1-1 avèk Jamayik. Bon. Nou ka jwe 1.5 nan match sa. N ap jwe 1.5 nan match sa. 1.5. Sa vle di match sa genyen 2 gòl. Bon, nou pral nan Ejip la. Ka gentan kòmanse 21. Ok, nan Ejip, a 10 è avèk Mawòk. Pral gade kat dènye match Ejip la. Kat dènye match Ejip. Bon, Ejip te bat. Li te bat Soudan. Ejip bat Biso. Nigeria te bat li. Bon, yo te rive nan, li te fè 0-0 avèk Qatar, men yo te rive nan pwolongasyon. Ejip te pèdi. Bon. Ejip ap mal pase, wi. Mawòk. Lè nou antre nan Mawòk la, pou nou wè kòman sa te ye nan Mawòk. Mawòk bat 2-1, Mawòk fè 2-2, Mawòk bat 2-0, Mawòk bat 1-0, Mawòk, ok, la nou ka jwe 1.5 nan match sa. N ap jwe 1.5 nan match sa. Bon. Lens vs Monaco. Mwen m pè chanpyona Frans sa yo wi. Non Lens. Ok. Lens te fè 2-2 avèk Lille, te fè 1-0. Nou wè nan match Lens yo toujou genyen gòl. N ap mete 0.5 nan match sa. 0.5 nan Lens, Monaco. 0.5. Ejip la ankò. 1.5. Senegal. 0.5 nan Senegal la. Ok. N ap jwe kònè Kanada 8.5 kònè. Kanada 8.5. Etazini, Kanada, kònè 8.5. Ok. Meksik, Costa Rica. 1.5. Panama, Jamayik. Doub chans Panama. Epi Honduras, El Salvador. 1.5. Ok, se te Super Canon ki te ansanm avè nou, ki te fè ti analiz la ansanm avè nou. Nou deja konnen, men kòman sa ap ye sou paryaj la. Se konsa l ye, se ti kot pou nou fè, nou lage gwo sòm anba li. Si n al fè gwo kot, nou pral pèdi paske nou ka, nou konn wè 0.5 ap jete nèg. Wè, se yon bagay ki tèlman fasil. Bon, m ap mande nou pou nou abòne a chanèl la, pataje, pataje. Se te Super Canon ki te pote sa pou nou jodi a, nan lè sa, paske pral gen match a 10 è, kote Ejip pral jwe avèk Mawòk. Fò nou gentan fè fich la avan sa. Nou di konsa n ap pran nan Lynx lan 0.5, nan Ejip la 1.5, nan Senegal la 0.5. Nou di ke n ap pran nan Etazini, Kanada, n ap pran 8.5 nan kònè. Nou di ke n ap pran nan Honduras la, n ap pran 1.5 nan Panama. Nan Panama, n ap pran doub chans Panama. E nan Meksik la, n ap jwe 1.5. Se te Super Canon ki te ansanm avè nou. Se sa m te pote pou nou jodi a. Bon, menm si kot la pa gwo, men lage, lage anba li. Se te Super Canon, Super Canon. Lè nou di se Super Canon, se pa yon foli de non. Bon, n ap pale, se jis se sa nou kapab. N ap pwouve sa nou ka fè, ok? Peace out. Pou yon lòt de.